E tifi, bon m epeng ki nan tèt ou pou m ka netwaye zòrèy mwen. Mom, it's recording. Hein? Li ap woule? Yeah. Ok, ok. Bonswa. Mesaj sa se yon mesaj ki trè enpòtan pou tout paran ki gen timoun yo ki pral lekòl ane sa. Gen de bagay fò nou make sure pou timoun nan genyen avè li avan l al lekòl. Premye bagay la se yon bagay ki rele lapriyè. Lapriyè a li menm se yon bagay ou ta dwe fè a timoun nan chak maten avan l al lekòl. Pa kite timoun nan leve l kon chwal, timoun nan leve boup, li gentan kouri pou l ale. Non, non, non. Nou pa gen bagay konsa k ap fèt. Paske gen twòp vye bagay ki deyò a nan lari a, fò n make sure ke nou gen Bondye ki pou pwoteje timoun nan avan timoun nan al lekòl. Dezyèm bagay, ki yon bagay ki trè enpòtan, apre lapriyè, nan premye bagay m renmen konsa. Baton. Baton. Ou wè baton, se baton ki ka korije timoun. Lè pou lè teacher a pa vin rele w chak jounen, oh men timoun ap pede vòlè, eh oh men Fritz ap pede vòlè, eh eh men Jessica pa wè l chita. Non, nou pa gen bagay konsa isit. Nou pa, nan kay pa nou, nou pa gen bagay konsa. Pou n make sure ke nou mache sou timoun nan avan timoun nan lekòl, pou l ka konnen ke lè l lekòl la, pou tout elèv ka wè l lekòl la pou di, waw, sa se yon bon timoun. Timoun Sen Mari a se yon bon timoun. Baton. Priyè, baton. Priyè, baton. Priyè, baton. Pase yon bòn sware. My money, my body, na your own. It's OVO, badass.